M tap byen kontan chante avèk Rutshelle nan yon mizik. Nou pap gentan manje non a 4 Betou, Bedjine, m pa kwè map ka chante avèk Bedjine tou. Hello la team kijan nou ye mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt video tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita nou pap pran tan nou pral pase nan manman bèf lan si w pat gen chèz gale chèz ou chita epi pran yon ti dlo ou pral tande ansanm avèk mwen. M pa bezwen pase fè pil literati pou konprann ke pou moman la a se yon sèl koze k ap pale, Bedjine avèk Rutshelle. Bagay sa tèlman pran yon gran anplè kote anpil atis bay avi pa yo, genyen ki bay avi pa yo pandan yo live, genyen ki bay avi pa yo tou pandan y ap pèfòme, genyen tou ki bay avi pa yo pandan y ap pale avèk lòt atis. Se konsa pandan Anie Alerte live, yo poze l yon kesyon konsènan li menm avèk Rutshelle e avèk Bedjine. M pral kite w tande sa li di an epi li jistifye l, ki leve yon pil pale anpil, nich gèp la leve nan kò Anie Alerte kote li jwenn anpil kritik. Gen moun ki di se afè matlot li l ap regle avèk Bedjine. Konsa tou gen moun ki di konsa se paske Anie Alerte ti sousou. Gen lòt moun ki di se paske Anie Alerte wè Bedjine se yon menas pou li. Lòt moun ankò di yo te mèt mete 10 Bedjine ou 10 Rutshelle, 10 Anie Alerte, Bedjine nan moman an gen hit pase yo. Se tout kòmantè sa yo k ap fèt. Men w gen dwa di matmwazèl, poukisa tout kòmantè sa yo? Enben, ou pral konprann. Sa fè m di w pral konprann, paske m pral fè ou tande avèk de gwo zòrèy pa w, epi ou menm, w a konprann poukisa kèk moun fache. Konsa tou ou gen dwa pi fache, konsa tou ou gen dwa pa fache. Men sèl sa m konnen, Anie Alerte jistifye sa l di a. Mwen konnen nan moman an, depi w di Bedjine oubyen Rutshelle, anpil se kan gèp ou leve. Anpil moun frajil nan moman an. Chak moun ki fanatik medam sa yo kanpe dan di. Se medam pa yo a ki pi bon. Antouka, Anie Alerte, humm, humm. Humm. Se sa moun yo bliye yo pafwa Anie Alerte pase anba live sa. Hayayay. Men, nou kapab wi nasyon sa. De tout fason, m pap pale anpil. Ann al tande ansanm avèk mwen. W a pot jijman pa w. M tap byen kontan chante avèk Rutshelle nan yon mizik. Nou pap gentan manje non a 4 Betou, Bedjine, m pa kwè map ka chante avèk Bedjine tou paske nou konnen li an duo. Oh oh koupe l ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li John. Bon si moun nan an duo timoun lap difisil paske sim fon sim fon album epi kounye an m fè mizik la avèk on moun ki an duo sim bezwen Bedjine m paka jwenn Bedjine paske li nan li nan toune avèk Kadilak so m oblije fòm ta oblije fon mizik a tou lè 2 lap difisil. M ka konprann nan moman an anpil moun vre gen entansyon fè Bedjine santi ke li pa gen plas li, ou fè Bedjine santi ke li pa konn chante, ou fè Bedjine santi ke li pa gen nivo, li pa edike, tou sa. Men tou, sa pa ka fè nou bliye ke chak moun ka bay opinyon yo, chak moun tou lib e libè pou yo di si yo gen yon posibilite, si yo gen yon chwa pou yo fè ant Bedjine a Rutshelle, swa yo pran Rutshelle oubyen yo pran Bedjine. An lojikman palan, Anie Alerte byen esplike sa l di a, e menm si sa l di a ta parèt nan zòrèy nou yon ti jan lou, men li esplike l pou la sèl senp rezon ke Bedjine pa chante solo, diferaman a Rutshelle ki chante solo. Sa vle di Bedjine li menm li gen li duo avèk Kadilak. E malgre Bedjine gen mizik pou kont li, men sa pa anpeche se duo a ki plis konvwate. Se li nou plis e wè k ap jwe nan lè yo book yo, yo pa book Bedjine, ou tande Bedjine and Kadilak. Se sa Anie vle fè konprann, si l ta fè yon mizik avèk Bedjine, donk gen pakèt bagay li ka pa benefisye. Pa egzanp, si pou l ta mizik sa fè hit, gen yon kote pou l al jwe mizik sa, si duo a, e pa Kadilak non pral jwe pou kò l, Kadilak pa ka jwe pou kò l paske se yon duo li ye a Bedjine, si o si fò Bedjine ale. E sa k fè gen anpil konfizyon lè Bedjine fè featuring avèk yon moun li pa al jwe, paske Kadilak ap jwe tou, anpil pale anpil fèt, men se paske se duo ye, fò l ap toujou priyorize jwe avèk Kadilak. Anpil moun di Anie Alerte vye pawòl anba live sa, mwen menm mwen sezi. Moun nan pa di ke li rayi Bedjine e dayè Anie Alerte nou wè se youn nan atis nou wè ki pi yon ti jan pi cool nan sans ki pa pran anyen vrèman pèsonèl pou l ta moute pou l ta fè zen. Anpil moun menm rive nan pitit Anie Alerte lan, yo di se pitit Kadilak, li pa bezwen pase may, yo tout gen pwoblèm avèk Bedjine. Nou konnen gen plizyè atis ki bay pwen avi pa yo e majorite ladan yo, sou 10, w ap jwenn 3 ki kanpe pou pèsonèlman ki vle kanpe nan kan Bedjine, epi tout rès yo plis apiye lide ke Bedjine pa ko ka wè nan pye Rutshelle la. Fanatik yo fache anpil, yo di yo wè atis yo anvi fè yon konplo pou yo mete do Bedjine atè. Gen moun ki ale pi lwen pou yo di, yo menm yo pa fanatik Bedjine men yo pa renmen enjistis. Moun yo di yo santi gon kanpay k ap fèt pou moun yo destabilize Bedjine, paske Bedjine se yon danje pou medam nan etchemay yo, ni duo Bedjine ak Kadilak la se yon danje e pou nenpòt gwoup ki, pou nenpòt atis ki nan etchemay lan, paske tout sa moun sa yo lage se dife, menm lè yo fè mizik avèk yon lòt atis se dife. Anpil moun fè konprann ke sa k ap fèt la yo kòmanse wè l tankou yon enjistis. Anie Alerte pou mwen menm, opinyon pa m, m pa wè sa l di a vrèman nan sans deranje, paske li jistifye sa l di a, li pa annik di l epi l kanpe dèyè l, li ba w yon esplikasyon poukisa li di l. Èske se te yon, èske se yon moman apwopriye pou l di l? Petèt ke non, li pa yon moman apwopriye, paske nou konnen la, beton an cho, entènèt la cho, depi w di Bedjine ou di Rutshelle, pou moman la, swa ou cho oubyen swa w frèt. Paske 2 medam sa yo, fanatik yo, moun k ap sipòte yo, moun ki renmen yo kanpe dan griyen pou yo devore nenpòt moun ki di nenpòt bagay. Se pa vini w ki pou sove w, se vini dwat pa pase kwochi. Moun yo di Anie Alerte li sou may. Moun yo di Anie Alerte li ap achte figi oubyen l anvi achte pwosè li sousou. Moun yo di men pou ki rezon tout atis yon sèl kou anvi kanpe kont Bedjine? Èske se paske Bedjine pran hit nan men yo nan etchemay lan? Èske paske Bedjine fè plis hit? Èske se paske yo wè Bedjine se yon danje? Paske depi lè Bedjine vin sou mache a, anpil moun pa bouk lòt atis yo, nou plis wè yo bouk Bedjine and Kadilak. Sa se pa mwen non k ap di l, se kòmantè yo wi k ap di l. Se anba live yo wi k ap di l. Majorite nan nou pafwa, lè gon videyo ki fèt, nou konn wè bagay yo tou, gen konsa tou nan nou ki pa konn wè. Donk pou nou pa di, ah, tèl bagay, tèl bagay, lè n ap joure, nou tou joure, nou tou joure tankou se mwen ki di, tankou se mwen ki fè l. Live lan, li te fèt e sou aplikasyon TikTok, donk anpil moun te di, e Annie, rete jan w ye a. Pa vin foure kò w nan sa w anvi foure kò w la. Pa vin pran priz ou anvi pran priz. E fanatik Bedjine yo di, 10 000 mèt kanpe adwat, 10 000 mèt kanpe agoch Bedjine, Bedjine p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Bedjine ap ret la, tankou yon sigarèt ki limen nan de pwent, nan mitan, mitan tout atis ayisyen sa yo. Moun yo fè konprann ke Bedjine se yon menas pou anpil medam. E sa k fè, majorite atis, lè Bedjine te di l Queen nan, te kanpe nan kan Rutshelle, se paske moun yo konnen sa Bedjine ap di a se verite. Petèt li gen dwa mal esprime l, men lè l di l se Queen nan mizik la moman an, hit l ap fè pandan 5 an, se sèl li menm antanke fanm vre ki lè yo lage mizik ki fè hit. Donk moun yo twouve ke se pou sa Bedjine ap jwenn tout atak sa yo. Epi moun yo di Anie Alerte, ou se dènye moun nou t ap tann nan koze sa. Paske nou konnen semèn dènyè, Anie Alerte e Kit Kat te poze l kesyon, li te reponn trè byen. Tout moun te di bravo Anie Alerte, ou pa ni la pou mete dife, ou pa ni la pou fè, pou mete gaz, ou la, ou jis la, epi ou ba opinyon menm jan a tout moun, ou pa kite foli fanatik pran w, enben, se konsa yè anpil moun di Anie Alerte, ou te sou blòf, apa n pran w la, poukisa kounye la ou anvi chanje pawòl la? Èske se paske, nou, ah, anpil moun, gen bagay moun yo di m pa menm repete l, paske nou konnen Anie Alerte se yon jèn talan, ki boure ak talan, bon sa la pa gen asòti de la, sa vle di gen de kòmantè m pa menm repete paske moun yo fache. Daprè senp opinyon pa m, enb opinyon pa m, Anie Alerte pa di anyen la pou nou krisifye l sou lakwa, e li jis di yon bagay ke li menm, selon li menm li wè si l ta gen posiblite a li p ap ka fè l paske l p ap nan enterè l. Donk nou pa gen pou n krisifye li. pou nou voye l anlè n bliye atrap li, pou nou antre nan pitit li, pou nou desann li, paske li pa di Bedjine anyen pou desann Bedjine. E menm si Bedjine t ap tande, li t ap wè Anie Alerte pa di anyen mal. M kite nou la, babay.